Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo tutoriel pou nou. Mwen vin montre nou kòman ou kapab rekipere de dokiman ke ou te genyen sou Facebook e ou te rive siprime yo. Jodi a m pral montre w yon fason kote ou kapab rekipere dokiman sa yo trè fasil e senp. Kèlkeswa li te yon foto, yon videyo, oubyen yon kòmantè, oubyen yon voice ke ou te voye ba yon zanmi, ou siprime l. Kèlkeswa li te yon piblikasyon ou te voye, ou te fè, ou siprime l. M pral montre w yon metòd ki fasil e senp, ou kapab rekipere yo trè fasil san oken difikilte. Ok. Pou ankouraje m nan sa k ap fèt la, m ap mande w pou ban m yon like, yon abòne. Si w ta renmen konn yon bagay anplis sou Facebook, ou kapab ekri m, kite yon kòmantè anba videyo a, yon fason pou m ka vini ansanm avèk sa ou mande a. Nou prale dirèkteman sou Facebook. Nou prale dirèk, lè nou rive sou Facebook, nou prale nan paramèt. Nou prale nan 3 ti ba ki anlè telefòn nan. 3 ti ba sa yo toujou trè souvan yo plase adwat pa anlè. N ap klike sou li. Nou prale nan paramèt. Ok. L ap ouvè yon fenèt pou nou. Lè li ouvè yon fenèt pou nou, n ap glise desann anba nèt. Lè nou rive anba a, n ap seleksyone télécharger vos informations. N ap klike sou li. L ap ouvri yon lòt fenèt pou nou. Lè li ouvri fenèt sa a, se la nou ye egzakteman. La a, ou jwenn tout detay, tout sa w fè sou Facebook nèt ou kapab rekipere yo. Tout sa w te siprime, tout, tout, tout ti detay nèt. Li te mèt se yon kòment ou te ekri anba yon piblikasyon yon moun, apre sa w te arive siprime l, ou kapab rekipere l trè fasil. Ok? Trè, trè fasil ou kapab rekipere sa. Lè ou rive la, si tout fwa ou bezwen rekipere tout sa w te genyen ou te siprime sou Facebook, ou bezwen rekipere tout, ou pa menm bezwen, paske trè souvan lè w ouvri l konsa, ou jwenn tout seleksyone. Tout deja kwoche. Ou pa menm bezwen dekwoche yo, ou tou kite l konsa. Men, si tout fwa ou bezwen chwazi, ou bezwen, se ou menm k ap fè chwa de sa w bezwen rekipere yo, ou deseleksyone yo. Ok? Si m bezwen tout, m seleksyone l. Si m pa bezwen tout, m deseleksyone yo. Kounye a la, m pral fè chwa de sa ke mwen te bezwen. Si tout fwa m bezwen rekipere mesaj ke m te ekri, m klike sou mesaj, m kwoche l. Si tout fwa m bezwen piblikasyon ke m te fè sou Facebook, m bezwen rekipere l, m klike sou li. Ok, si tout fwa se imaj oubyen videyo mwen te siprime sou Facebook, m bezwen rekipere l, m klike sou li. W ap wè l make story. Ok, la, lè m fini, m desann anba nèt, mwen di créer un fichier. M klike sou li. L ap mache. Otomatikman, ou gentan di kreye yon fichye, l ap ba ou l konsa. Ok? Mwen menm mwen genyen ki ap mache la, w ap wè gen ki make an atant, gen ki make telechaje, sa mwen te gentan rekipere de dokiman ke m te siprime sou Facebook. Sa, tout sa yo se bagay ke m te rekipere deja. Kisa w ap fè? Tankòm fichye sa ki gentan telechaje an, sa ki an atant lan, se sa mwen fenk pran yo, mwen fenk seleksyone yo la, yo di m li an atant, l ap mache. Depi li ok, w ap wè l make menm jan ansanm avèk sa k anba, télécharger à nouveau. Ok, m ap klike sou li. Pou m jwenn dokiman sa yo, y ap moute sou galeri telefòn mwen otomatikman. Mwen telechaje yo, y ap moute otomatikman sou galeri telefòn mwen. E pa sou Facebook ou l ap moute non, l ap moute sou galeri telefòn ou. Nou pral ansanm avèk mwen. M telechaje. Nou pral wè sa k pral fèt. Kisa l di m? Kisa l di m?